Resevwa Gilène Souverain ki gen 40 an. Li se youn nan viktim ke, antouka, imaj li te fè viral sou rezo yo. Li te resevwa yon bal nan je nan zòn Juvena. Se te 7 fevriye, vè zòn 5 è nan aprèmidi. Li avèk nou la a, malgre li difisil pou l chita. Se petèt pwòch li ki akonpanye l lan ki ap pral pale avèk nou, men m pa konnen si li ka di de mo. Fò l ta fon ti avanse sou chèz lan. Se jis pou moun yo kapab omwen wè de kisa n ap pale, menm lòske nou p ap kite l pale twòp, paske li vrèman nan yon eta kritik. Bonjou. Bonjou. Wi. Kòman w santi w? M pa bon, doktè. Ou pa bon. Ou ka eksplike pandan te bay san? Se pandan m ap soti anba isi Salomon. Mwen te konn si m pa t gen anyen m te bay timoun yo paske depi lendi m pa sot nan lari. Epi kounye a timoun yo sou kont mwen, yo pa gen papa, m di yo manman yo papa yo. M te gen yon bagay m te achte, epi m te gen yon ti pitit mwen k ap desann anba isi, m tou akonpanye l, m mete li sou ti jwa, epi mwen menm m al vire Salomon. Pandan m ap monte, m achte ti diri, ti pwa, m mete nan valiz la sou do m, epi m ap monte. Lè m rive Jivèna, m fin kite, lè m pral antre Jivèna pou m al pran wout Petyonvil la, epi se konsa m wè yon barikad. Men te gen yon pakèt jenn gason k kanpe nan lari a, m wè tout kouri, sa k kouri moute tèt mi, sa k kouri fè nan koridò. Mwen menm m te kouri fè nan koridò a, lè m wè moun ap pase, m di petèt m a gentan pase avèk moun yo. Epi se konsa jenn gason ki te monte sou tèt mi yo tire wòch sou lapolis yo. Epi se konsa lapolis yo tire, epi se mwen menm bal la vin pran. Li pran, li pran w nan zye? Wi. Depi lò, w al lopital? Bon, m pa konnen, e di e moun ki pran m atè a, m pa t konnen, m pa t konnen anyen. Se jis pandan m chita lopital la, m te vin gen konesans. Kounye a ou gen gwo doulè la? Tout tèt la, tèt la. Men kisa medsen yo di w? Èske bal la li sòti oubyen? Yo pa manyen m ditou, yo pa di anyen. Yo mande 500 dola ameriken pou yo fè skanè, nou pa gen 500 ti wòch, m pa gen lajan sa yo, yo tou pa yo tou pa manyen m, yo pa. Sa di yo pa manyen w, sèlman panse yo panse w? Yo tou pa manyen m, yo tou panse m, epi yo pran, yo pran, yo fè mwen bay 20 mil goud poutèt pansman yo te, avèk ti sewòm yo te ban mwen an. Aprè sa, yo pa fè, yo pa fè anyen. 15 mil goud. Wi. Ki lopital nou t ale la? Wi, Medic la. Ok. Ok, donk kounye a, ou pase la, sa vle di depi lè ou pa al lopital, ou pa konnen. Chak kote m ale, yo pa pran m. Èske yo di w ka grav oubyen kisa yo eksplike ki fè yo pa pran w? Yo pa di nou anyen. Yo di pa gen, pa gen, kòman? Espesyalis pou sa? Pa gen doktè zye. Wi, kounye a l pa konn kote bal la ye. Se sa k fè yo mande pou fè scanner. Ok. Nou p ap kite l pale, pale twòp. Kiyès ki ka, plizoumwen, ou ka fè yon ti pale pou li? Kisa n ta renmen? Alò, mwen salye w, mesye Guerrier, mwen salye mesye Johnny, mwen salye mesye Guerrier, mwen salye mesye Johnny, e m salye tout kolaboratè ki avèk nou sou panèl la. Salè, se ti sè mwen, li te, li manman 5 pitit. Se li menm, m ta di, ki papa, ki manman. Se li menm ki pou sòti, pou pran lari, pou bay timoun yo manje. Men jou sa a, m pale avè l nan maten, mwen di l pa sòti. Epi se konsa mwen gade sou rezo a, mwen wè kote li pran yon katouch. Epi kounye a la, se lopital n ap mache avè l. Pandan mwen rive lopital la, epi yo chaje mwen, mwen m pa t gen kòb, m te gen anviwon 20 mil goud. Yo mande nou pou n peye. Kounye a nou bay, nou bay 15 mil goud toujou. Kounye a la, nou deplase, nou deplase avè l, n ale. Tout lopital nou ale, yo pa vle resevwa l. Sa vle di, ka a vrèman egzajere e nou pa gen mwayen pou nou ta ede li. Kounye a, e sa k fè nou pase nan radyo a pou nou mande èske moun ki gen, ki vle gen kè kapab ede nou jwenn yon lopital pou n kapab ba l swen. E timoun yo tou yo lage, paske e li menm ki te manman k papa. Timoun yo lage la, gen 2, nou poko wè yo jiskaprezan. Sa vle di bagay la vrèman tris, e mwen menm ki gran frè l m pa gen. Non, timoun yo lakay yo, men nou poko janm ka al wè yo kote yo ye a. Sa vle di e de tifi, sa vle di nou poko ka al wè yo. Sa vle di n avèk twa ti gason yo la, sa se premye pitit li. Se premye pitit li, epi gen lòt de ti gason ankò, plis de tifi, fè senk. Se li menm ki pran swen yo, ki mete yo lekòl. Misye nan reto la, li pral nan filo, li prale. Kounye a bagay yo vrèman difisil. E sa k fè nou pase nan radyo a pou nou mande yon moun ki kapab ede nou, jwenn yon lopital pou nou kapab mete sè a epi pou nou fè swivi yo. Se sa nou te pase vin di, mèsi bokou. Ok. Ann kite yon nimewo. Wi, se nimewo pa m nan, se. Vin di m, vin non pitit. Patnè. 31. Avanse pi prè. 31. 31 59.